Pitit ou li ye, pitit ou li ye. Epi l ap kwè kounya. Kounya l ap kwè. L ap kwè. Depi e konsa ke w ap pale avè m, l ap kwè. Alon laba. Met tchòpò andeyò. Merci beaucoup. Sezi, madanm pa konn avan jan ke w ap pale a la pitit mwen pa okipe mwen menm. Man lago lopital la chache yon fanm ou pase m konnen w pa yon sans azil chache yon fanm ou vin ret avè w pase fò m al jwenn madanm mwen mwen menm. Komoyit, e ou E vre, ou wè jwenn madanm ou pa gen pwoblèm, al jwenn madanm ou mwen menm m pral lakay ou. M ap vin pran w, e sa m di w la wi manman, limena, manman chòchè, m ap vin pran w, prepare w m E vre, manman chòchè, lò t ap pran m nan, lò t ap pwopoze di madanm ou wi, se kou disip ou se sesi, se se lòt bò, lò t ap fwebere jèn nan. Se jèt la tou, manman rizèz. Kounya m rizèz epi m pral rizèz pou bon, paske pitit mwen l ap okipe. Kiyès ki te di yo p ap okipe l? M te di m p ap okipe l? W ap vin pran pòz ou. Ebyen, w ap vin di m konsa m kraze fwaye, w ap vin rele sou mwen m kraze fwaye, w ap di m la. E pa m k ap bay chay? Machè, E pa m k ap bay chay? W ap fè m di w sa m pa dwe di w non. Fantom, pa nan nivo sa non Fantom. Mete granmoun sou ou. E vre, ou p ap di m anyen cheri. M ka fè w akouche timoun nan san w pa al lopital wi. Pawòl. M pral lakay ou, m pral kay madanm ou mwen menm. Ah, ou pral kay madanm mwen. Eske gade, ou konnen m Fantom pa pè anyen. Li pa pè anyen. Fè m kòmanse rale madanm mwen mennen l sou kòd. Ou t ap ri m anpil. Ou t ap ri m anpil. W ap kaka ti grenn cheri. Kaka ti. E vre? Ou konn tande yo di w Ronaldinho choute a 2 pye, sèt fwa si Neymar k ap choute a 2 pye devan pòt lakay madanm ou a. Madanm mwen se yon gwo gadyen, mwen m se yon defansè k ap bay tak rach. M ap koupe 2 pye w yon tak. M depatchè w isi. M fè w kite bouzen. Frekan. Ebyen, pa gen pwoblèm. On ale. On ale. Kounye a m tranche, mwen rele w tanke pou ta di m ke w ap vin pran m mennen m lopital, w ap vin pran m mete w nan kòt ansanm avèk madanm ou. M di to, m kòman m pa ka di l ti kaka sa sa. Sa vle di madanm ou enpòtan ke mwen la nan moman ke m ye a la. Epi tou sa k di, epi tou sa k di e pitit mwen. Pitit ou li ye, pitit ou li ye, pitit ou li ye. Pitit mwen. Lè l fèt. Lè l fèt. Ebyen ba l rive nan moman pou l fèt, m pa kapab. Ebyen pouse l kote w ye a. M pa kapab. Pouse l kote w ye a. Pouse l kote w ye a. Pouse l kote m ye a? Wè. Lè m mouri kounye a w ap di pouse m kote, pouse l kote m ye a, pa vre? Ou mouri t ap pi bon. Li t ap pi bon, m t ap pran timoun nan, si e pou mwen li ye m t ap fout li nan yon fwaye dakèy. Madanm mwen pa ta konnen fwaye m t ap ret la, l pa t ap kraze. Madanm nou mache kouche fanm nan lari an. Wi se atis mache koupe fanm, wè klere sot jwe pwogram mache koupe fanm kounya. Kounya la mwen mwen. Mizik yo te mache nan sanw, lè m t ap jwe a mizik yo te mache nan sanw tou lè w te monte stage la vin gouye devan m nan, se yon sen m ye.